Plis pase 100 milyon goud se lajan ki envesti pou ouvè 2 lekòl ki twouve yo premye a nan dezyèm seksyon kominal nan Kit, Bwadlans, e dezyèm nan nan dezyèm seksyon kominal Dondon, Matadò. Chak lekòl sa yo gen kapasite resevwa plis pase 500 timoun e yo gen 14 sal klas. Lekòl sa yo dwe pèmèt ke moun ki kalifye nan zòn sa yo jwenn opòtinite pou yo travay epi nomine nan sistèm edikatif ayisyen an pandan y ap fòme lavni peyi sa a. Lekòl sa yo rive finanse gras a dola 50 dyaspora epi santim ki retire sou apèl k ap fèt o nivo lokal. Fon Nasyonal Edikasyon sou katriyèm lekòl li depi kòmansman ane akademik 2024 2025 la. E pwomès yo se kontinye ouvè lekòl konsa nan 10 depatman peyi a.